Ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou wi baby. Sa fè kèk tan m pa t ka rive sou ou pou m di w sa, men m te renmen w tou cheri. Kilè? Kòman kilè a baby? Depi kilè w te renmen m? Ah baby, m renmen w lontan sa. Depi kilè w te renmen m? Baby, m renmen w lontan sa. M pa t ka rive sou ou pou m di w sa, men m te renmen w tou. Gèt manman w bouzen. Kòman gèt manman bouzen an? Bouzen k nan kò w. Se pwoblèm sa nou genyen wi nou menm gason ayisyen. Fanm pa ka di yo renmen nou. Bouzen k nan kò w, ou pa ka, kounya la m di m gintan renmen w, kounya ou menm foli bouzen w gintan monte w, m renmen w tou wi mami, m te gintan renmen w tou wi. Depi kilè w te renmen m sa? Gadon zen. Oh m te gintan renmen w tou wi, oh m pa t ka di w sa. Kilè w te renmen m? Depi m te ka di m renmen w. Kilè w te. E sa k fè nou gen pwoblèm sa nou menm. Depi moun, gason ayisyen depi yo di yo renmen nou. Baz, fò w fè m redi, fò w fè m redi. Fò w di m konsa bon, poukisa w renmen m, poukisa w bon. Ou renmen m gason, e ti gason, poukisa w renmen m? Poukisa w renmen m? Kisa w wè nan mwen w renmen m? Fò w di m kisa yo. Lè m gentan di m renmen w, oh, m te gentan renmen w. Wè, wè, nan, foli bouzen, desann machin nan, gèt marenn w. Baby m pa ka renmen w. M pa ka renmen m, gèt marenn w, ou twò fasil. Ou twò fasil pou mwen. Fanm pa konn fasil nan nivo sa. Fò w fè m redi, fò m fè jako pye vèt devan bouch pòt lakay ou. Mezanmi map envite nou pou nal gade Evens comedien abòne ak chanèl YouTube li a avèk Facebook li a avèk Instagram li a veyel pase li gen kou nan menn Evens I love you. Ok ok tonton. Eh epa love you ou konprann nan non papa ale frèm. Son gwo kalvè mwen ap monte. M pa jwenn moun ban m lanmen. O wi m bouke avèk yon kwa gen lontan m ap pote. Lavi mwen pa fasil.